Every day, school buses safely transport our children, but only if drivers follow the law. Flashing lights and a stop sign on a bus mean you must stop. Passing a school bus in this situation isn't just illegal, it's dangerous. Children's lives are at risk when drivers ignore this signal. Protect them by stopping, no exceptions. Failure to stop has serious consequences. Do your part for safety and your community. Flashing red lights on a school bus mean you must stop immediately. It's the law. It's about safety. It's about lives. Black men, we stand tall, we lead, we protect, we show up for our families, our communities, our people. But when it comes to our own health, too many of us stay quiet. And that silence, it's costing lives. Here's the truth: African American men are twice as likely to die from prostate cancer. Twice. But listen, when caught early, it's 98% treatable. That means getting checked isn't just about you, it's about being there for the ones who need you most. Fellas, if you're 45 or older or have a family history, it's time. The exam is fast, simple, and it could save your life. Strength isn't just in what we do, it's in the choices we make. Don't wait. Take control of your health today. Breast cancer affects millions of women in the United States as the second leading cause of cancer-related deaths. Black women are especially at risk of developing and dying from breast cancer compared to women of other races. Early detection can improve treatment outcomes and save lives. Mammograms are a powerful tool in the detection and fight against breast cancer. A mammogram is a quick X-ray that can identify abnormalities in the breasts long before they can be physically felt. Every woman aged 40 years and older is entitled to a free mammogram under the Affordable Care Act every year. Make mammograms a priority in your healthcare routine. It's a small step that can have a huge impact on your health. Let's work together to empower women. Si w fenk branche, n ap raple w ke w ap swiv yon lòt Son Klòch. Se yon emisyon ki pote pou ou pa MCTV, ki se yon chèn televizyon ki baze a Boston, ki se kapital eta Massachusetts la. N ap prezante dezyèm emisyon nou pou ane 2026 la. Envite nou se yon abitye a emisyon sa a, se Doktè Jean Symphor Bonnet. Li kwè ke Ayiti pa ka peri, li kwè ke gen anpil travay nou kapab fè e li kwè eleksyon yo anonse a, li p ap vin panse malad la, paske li di se yon emoraji, paske se yon doktè an medsin li ye, sa vle di emoraji a vle di se yon san k ap vide, men l kwè eleksyon an ta kapab yon ti jan pote yon ti amelyorasyon, bon, ralanti sou san k ap vide a. La ankò gen deba ladan l. Nou pral mande li pou li eksplike l, epi aprè li te dakò avèk mwen tou, lè mwen te di ke diplòm sèlman, bon, si m pa t di sèlman, met sèlman ladan l, men nou pral eksplike sa, diplòm pa ka devlope peyi sèlman. Se pa diplòm sèlman ki devlope peyi, se pa konesans sèlman ki devlope peyi, se yon engredyan obligatwa pou devlopman. Men pou ki rezon nou di sa? Se paske si diplome yo pa ka rete lan peyi a pou yo bay sèvis, pou yo sèvi avèk sa yo konnen an pou devlopman peyi a, enben li p ap devlope peyi. Dayè, wè doktè a te pran yon egzanp talè a, li t ap pale w de yon nonm k ap fè dè kilomèt apye pou l t al lekòl, paske kote l te ye a pa t gen lekòl primè. Jodi a, men li responsab distribisyon dlo potab lan yon peyi ann Amerik di Nò, nou vle pale de Kanada. Donk, men mesye sa la a, petèt si l te ret lan peyi a, pwoblèm n ap genyen lan afè dlo depi lan Kamèp rive jis lan Dinepa, petèt pwoblèm sa a te ka rezoud. Se sa nou vle di lè nou di ke diplòm sèlman pa ka devlope peyi. Pou diplòm nan devlope peyi a, li obligatwa wi, men fòk diplome a rete lan peyi a e pou li au service du pays. Dòk la, ou t ap pale de emoraji a, epi ou te di talè a la, apre poz la, ou ta pral eksplike sa w vle di a la. Wè, mwen panse li envivab, kondisyon entenab o peyi. M panse fòk gen eleksyon. Alò, dyaspora, wi, apre sa, w ap tou antre lan dyaspora a, ke w te kilpabilize a. Yes. Donk, se moun anndan peyi a ki dyaspora patisipasyon kanmenm, paske dyaspora sipoze patisipe, se kiyès, paske nou pa ka ap resikle menm sa k pa bon an. Si se menm. Ou di nou pa ka resikle menm sa k pa bon an. Yes. Sa vle di, on dirè ou anvi di on bagay ke nou repete anpil fwa nan emisyon sa a, ou pa ka fè du neuf avec du vieux. Men la, m pa ka soufri pou m poze w kesyon sa a, men sa k ba w espwa ke eleksyon an, li kapab on ti jan ralanti emoraji a? Paske sou sa m ap tande la a, sou sa n ap li, sa k ap, moun k ap mete yo sou liy pou y al jwe match la, se de moun ki jwe deja, peyi a, yo echwe, yo echwe 4, 5, 7 a 0. Men sa k ba w espwa sa a ke menm jwè sa yo kapab ralanti emoraji sa a? Jwè sa ap ralanti, tout bagay se yon rapò de fòs. Si se eleksyon l ye, gen moun nan peyi a di nou fatige avèk menm jwè sa yo ki ap repwodui menm bagay la, nou konnen ki kote l ap mennen. Donk sa se yon swa w fè la, wi, kwa. Non sèlman frè, men gen moun ki kòmanse di nou pa ka pran moun sa yo ankò. Men èske moun sa yo, yo pa t la deja depi 30 an, 40 an, moun sa yo pa t janm la nan peyi a? Non, non, m ap pale pèp la. Men pèp la te toujou la oubyen sa k pase? Ebyen, se yon pwosesis edikatif li ye, ki ka di, ok, men m te wè w deja, m te wè w deja, m te wè w deja, se ou k mennen m la, poukisa m al retounen avèk ou ankò? Non, men sa se yon swè daprè mwen menm. Non, non, non. Men m pa konnen, bon, m pa konn kisa w gen nan men w, ki eleman danaliz ou gen ki pèmèt ke w kwè fwa sa a pèp la ap fon ap konpòte l diferamman? Bon, Nou konnen mizè a, yo kapab pliye, eleksyon pa fèt, pafwa se y achte vant moun nan. Men genyen an menm tan tou, kounye a, gen yon lòt rapò w ap tande, si moun ap ap tande yo, e se pa mwen k anndan k pral vote, san e pa dyaspora tèlman tou. But sepandan, m panse se fè plis pwomosyon sou sa, nou pa ka pran moun sa yo ankò. Kiyès k ap vini, omwen lòt moun ki kapab eseye mete yon mèch, mete yon konpresyon sou emoraji a, an atandan ke nou pran. Sa se pati sa. Men lòt pati pou ale a long term la. Dyaspora a enpòtan pou nou. Dyaspora a, nou di, tout konpetans yo la, keswa liv ou li, keswa revi w ap gade, wòl ke yo jwe an tè etranjè, un peu partout, lè konpetans yo, yo epapiye un peu partout. Men, an menm tan, dyaspora gen pwòp defisi l tou, le ego ayisyen. Menm jan y ap pale, y ap kondone moun sa yo, yo pa t bay chans al lekòl la, ki, gad, gon kilti ke ayisyen an gen difikilte pou yo rann. E kilti sa a, li kòmanse byen anba. Paske menm pwofesè lan primè, m sonje, ki vini jodi a lendi, li mete panse moral, li mete a l'union fait la force. Menm pwofesè sa a pran chifon l efase, lòt lendi l mete chacun pour soi, Dieu pour tous. So ki di, deja a la nesans ki jan yo edike nou, yo pa edike n pou n travay ansanm. So, m ap pale w, m ap di w ki kote defisi an kòmanse depi anba. Paske nèg la, li pran kaye, li met men l konsa pou pa kopye sou li. Se raman moun ki eksele yo, se nèg ou wè k ap fè matematik ansanm, k ap travay ansanm, menm lè yo reyisi endividyèlman, men yo fè yon bagay ansanm ki pèmèt yo soti. Men leson sa yo pa tèlman byen aprann li pou yo mete peyi a sou pye. Now, se dizan, ki sa k rete n kounye a? Nou di 90 pousan moun sa yo deyò. Men gen ankò gon konsyans nasyonal. Konsyans nasyonal, m ap pale de, li pa tèlman ateri, men li la nan peyi a. Gen anpil moun ki patisipe ladan, paske yo te kòmanse avèk 100 pwofesè, kounye a yo gen plis ke 200 konbyen pwofesè inivèsitè, e pa nesesèman tout se Ayisyen yo ye, tout gran pwofesè inivèsitè, ke se Harvard, ke swa se Université de Montréal, enpe patou, ke se MIT, yo tout kote. E ki aksepte fè sakrifis, pou yo pa touche, pou fè edikasyon nan peyi a. Sa se yon bèl bagay ke l ye. Yo deja gen ta 14 an. De kisa w ap pale la? W ap di m yo. M ap pale de GRADE. Ok. M ap pale de GRADE. E w ap pale de pwofesè Samuel Pierre. Bon, m pale de GRADE. Se la notre bagay. Se yon reyalite l ye. Se Samuel Pierre ki figure de proue. Men gen yon bann moun dèyè l nou pa wè. Paske linivèsite ne saurait egziste avèk Samuel Pierre sèlman. Se yon reyalite. E ki ya, gen, m pa menm rankontre avè l, men li è de Dame-Marie, pwofesè pou pwofesè de matematik lan MIT. Li se mwen chanbelan Dame-Marie, ki ap jwe wòl pa li. M konn konbyen ladan yo ki fèt konsa. Men, w ap tande di Samuel Pierre, Samuel ne peut pas tout faire. Li gen deja sa nou kapab plis, an depi de son éminence, tout sa l gen antanke pèsòn li menm, men sèt kapasite de rasanblè pou l kapab gen tout moun sa yo ansanm. Se petèt, se ekstraòdinè. Now, inivèsite sa yo, li ateri prèske nan tout depatman, e resaman a Jeremi, nan Lagrandans, sorry, paske se menm bagay li, m pa vle la République de Port-au-Prince la, m fè la République de Jérémie, non, dans la Grand'Anse. E sa ki genyen ladan d'extraordinaire, yo vle chanje modèl la. Yon modèl ou sa yo rele CCD, Komite Konsiltatif, byen ke se pa mwen ki rele l konsa, mwen m pa vle l konsiltatif, mwen vle l bokou pli pragmatik, depatmantal. Ou tout komin yo kapab gen aksè a linivèsite, kapab gen aksè pou, de inivèsite pirman akademik ou tout sa, men pou desann nan tout lòt echlon sosyal yo, lan sa ke nou kapab, se plonbri, ke se tout bagay pou moun fè, e pou tout gen aksè. Pou sela. Alò, m ta renmen jis siyale pou ou ke GRADE nan, se lan dyaspora a wi li ye. Ou mèt kontinye. M konnen, men byento ou pa vle l ret lan dyaspora, kijan ou pral, apati de CCD a, Komite Konsiltatif Depatmantal, kote tout, chak komin yo, yo reprezante. So, inivèsite a p ap rete flote anlè. Non, lè m di lan dyaspora a, m pa ta vle moun konprann ke GRADE se lan dyaspora a l ap bay sèvis sa yo. Non, se avè Ayiti. Men lan Ayiti tou. Men kanmenm, se yon ide ki pran pa pitit Ayiti, Ayisyen k ap viv, pitit Ayiti k ap viv andeyò d Ayiti. Se lan dyaspora a kanmenm. Sa a se pwodui dyaspora a. Se dyaspora a ki pote sa bay Ayiti. That's correct. M ap tann ou fin elabore paske menm gen de twa kesyon m ta renmen poze w sou sa tou. E se ekstraòdinè paske ou kapab wè m ap pale avèk anpil emosyon sou li paske resaman li pa t egziste a Jeremi, nan Lagrandans, ok, nou fè efò kounye a, malerezman next time m ka pwojte li ki kote li ye avèk building lan ki kote nou ye a, men m ap ba w sa ki te tèlman fasinan. Kote w ka lè ou koneksyon posib. Se te dabò nou 4, nou 4, wi, ki angaje n nan se te Doktè René, m te fè, ou te fè emisyon avèk Doktè René, e answit se Dorismond, Max Dorismond, e avèk Gauthier, enjenyè Gauthier. Epi mwen menm nou pati pou n fè fundraising pou n te mete sa. M ap ba w se ki a de fasinan ki kapab montre ke ou kapab fè koneksyon. Nou poko ka bati. Bilding nou te genyen an, nou pèdi li paske bilding nan te fisire, li pa t abitab, selon sa enjenyè yo te di. Men, nou te konnen avèk 50 000 dola ke nou te raise la, e m a retounen sou lòt bon pou m salye moun ki ede nou rive lan sa. Nou konnen li pa t sifi pou n ka bati yon bagay, men il fo ke n te lwe yon building. Building kon n te lwe a, nou konnen n pa t ka lwe tout. Nou te mande sèlman 4 pyès, paske se online, li te sifi. Pwopriyetè building lan, m voye kout chapo ba li tou, se madam Lucier. Se pou li building lan ye. Nou, li mande nou 1500 dola. Se yon ti istwa men ki trè enpòtan. Nou di li, non, selon kòb nou genyen an, se 1000 dola nou ka bay pa mwa pou 4 chanm lan. Lè l aksepte l, epi m di l, you know what, mwen santi gen yon boufe despwa ki soti. Paske li kapab plis ke sa, men w aksepte. Aprè lè l fin pale avèk li, li di, men nou toule 4 la k ap pale la, nou andeyò di peyi. Se pa nou k pral benefisye l. Gad angajman n met ladan. E mwen menm? Li di, ou konn sa k pase? M ap vann tout kay la. Yon bilding ki te lwe 7000 dola, li vann tout bilding. Madam kòman? Madam? Lucien. Ok. Ok? So ki di, e se la kreye komite konsiltatif depatmantal la ki vini pou tout moun kòmanse angaje l. Kounye a kisa? M ap rankontre avèk moun Chanbelan. Donk la, m ta renmen w fè yon ti bak rapidman pou mwen, pou w ta di moun yo, sa w ap eksplike a la, ann di yon moun k ap tande l pou la premyè fwa. Pa pran plis ke 3 minit. Kisa Grann ap fè Chanbelan an la? M pa konprann. Kisa l ap fè lan Jeremi an? Grann se linivèsite an liy. Se youn nan inivèsite ki bay lisans, ki bay even PhD. Ok? An liy, sa vle di ke. Yo fizikman an Ayiti, nan tout lòt, men kou yo bay an liy. On moun ki Ayiti, ann eseye pale kwè m ta di w gen de moun se premye fwa y ap tande nou la. N ap pale tande pale de GRADN nan. On moun ki Ayiti, GRADN nan se yon inivèsite ki. GRADN kreye, se lansanm tout moun ki envòl, dyaspora ki envòl ladan, pwofesè oubyen non pwofesè nan chak kote yo, ki kreye GRADN, e GRADN kreye linivèsite, Université de sciences des études avancées, sciences et techniques des études avancées d'Haïti. Ok. E ki. Ki baze Montréal, Canada. Ki baze, non, li gen GRADN Mòn, gen GRADN Mòn, gen GRADN Canada, gen GRADN USA. Bon, mè la, kote ide a pran nesans menm, se o Kanada. O Kanada, ok. Avèk enjenyè Samuel Pierre. Samuel Pierre e latriye. Donk, sa vle di kounye a la, moun k ap viv ann Ayiti, ki pa janm vwayaje, yo gen mwayen pou yo elèv anndan inivèsite a, anndan GRADN nan. Kounye a, GRADN ap anseye moun sa yo, e moun sa yo diplome avèk katran kolèj, master degree, PhD. Yes. Bon, m pa ann Ayiti sèlman non. Ok. Ou gen dwa kounye a Chanbelan, Dànmarik, kote w ye. Men Ayiti kote sa ou ye? Bon, se pou m fè diferans ant pase ke m te soufri an. Non, alò, se pa Pòtoprens sèlman, ou di m se pa Ayiti sèlman li ye. E pa Pòtoprens sèlman li ye. Ok. Se pa la République de Port-au-Prince. Nou vle kreye yon bagay avèk bokou plis dekite pou tout moun ka gen aksè. Men kounye a, sèl yon bagay ki manke nou, nan yon peyi ki depouvi de tou, pa gen menm gen elektrisite ni anyen. Ò, pou fè sa, ou bezwen Starlink Internet. Ok? Paske Natcom Digicel pa ka kare de kous epi ap bagay tout tan. Donk, ki di, se responsablite dyaspora a, chak moun nan dyaspora, nan komin kote w soti a, kankou m ap fè l avèk moun Chanmelan, pou bay zòn sa a Starlink Internet li. Lè ou gen Starlink Internet, ebyen, ou antre, w ap kominike avèk rès di mond. Non sèlman edike, men menm travay, ou ka travay. Men, e donk la, e, ann rete lan Chanbelan an, paske li, ou konnen, bon, m pa vle, m ap di anyen pou ta, pou yon moun ta pran pèsonèl si m pran yon lòt kote. Èske Chanbelan genyen yon kantite de moun konsiderab ki pare pou pran konesans sa a? Oh, bon, vwala. E, genyen l, paske Chanbelan, pandan m te Chanbelan an, se la, pandan pa t gen lekòl primè, pandan m te la, kounye a gen 4 lekòl segondè. Ok. Y ap voye timoun al nan bakaloya, dezyèm pati, Chanbelan. E il en est de même pou Mowon e lòt kote yo. Sa vle di pa gen pwoblèm ke GRADN ap toujou jwenn postilan pou antre, fè premyè jiska katriyèm ane epi yo sòti a yon lisans? Pa nesesèman. Gon lòt travay ki pou fèt. Ok. Paske si ou gade nou pèdi, se pa kreye des individus bay lekòl sèlman, nou pa akredite pou yon pil bagay, nou prèske pa konekte avèk rès di mond, yo pa responsab diplòm nou yo. Lontan, tout nèg ou fini an medsin, ou vini ou pran egzamen ou ale, kounye a, nou pèdi akreditasyon. So therefore, avèk modèl sa a, non sèlman ou ka resikle pwofesè, men ou ka mennen elèv la nan nivo ke w bezwen. Men èske GRADN pa janm, bon, petèt se avèk yon moun nan GRADN ki responsab seksyon akademi, bon, etid, bagay sa yo, ki pou ta pale de sa. E pa gen okenn kote GRADN rive ann Ayiti, pou l di, kèt, mesye, nou pral kòmanse yon pwogram la ane sa a, yon lisans, pwogram lisans. Bon, mezanmi, sou 100 timoun sa yo k konpoze la a avèk bakaloreya dezyèm pati yo a, bon, kòm kounye a m kwè, m pa kwè gen premyè pati ankò. Pa gen 15 non k pase egzamen dadmisyon. Ah bon, vwala. Èske yo fè fas a pwoblèm sa a? Men non, non, se yon reyalite l ye. Non sèlman nèg yo, Bank Nasyonal te bezwen moun pou travay an jesyon administrativ. Yo pa jwenn moun nan peyi a. Yo oblije peye GRADE pou edike 100 moun nan yon peryòd de 2 zan. Alò yo pa jwenn ase moun. Yo pa jwenn moun. Tout moun yo met deyò, sa gen al nan Biden and so forth. So therefore, 100 moun sa yo, piske estrikti GRADE nan, yo te pran 100 moun sa yo atravè le peyi. Te gen prè de 14 ki sot la. Gouvènman an ki te travay avèk GRADE, avèk sa? Wi. Sa vle di Leta. Bank Nasyonal, yes. Oh, se yon bèl bagay kanmenm, paske se yon bèl bagay. Now, nou antre nan, GRADE antre nan Grandans, GRADE ofri 50 demi bous, paske il fo gen des coûts administratifs. Ok? Li ofri 50 demi bous, pou otan ke m konnen, nou poko jwenn mwatye pou demi bous, paske èske se pase yo pa pase egzamen, sa m pa ka. Wi, paske depi w ap bay bous, se konkou l ap ye. Se konkou, non, tout bagay se konkou. Se konkou pou l ye, donk. Menm lè w pa bay bous ou non. Wi. Now, donk, tou avèk enfrastrikti sa a, ou, depi w fin met enfrastrikti sa a sou plas, kòs administratif li pran w, paske li pa ale de fason eksponansyèl, sa li pran w pou edike 1000 moun, li pa plis pou edike 10 000 moun. Bon, alò, men, kounye a la, moun k ap tande yo, men nan plas yo m ye, ann di mwen menm, bon, ou pa, elèv la pa peye GRADE? Fò l peye. Konbyen kòb li peye konsa, pa egzanp? Ou pa konnen? Konbyen kòb la. Ah, sa enpòtan tou. Konparativman a lòt inivèsite, li pa bokou pli chè ke lòt lekòl ki gen an Ayiti. Ok? Now. Alò, youn nan pi gwo bagay GRADE nan fè a, se ke li pote konesans lan ba moun nan lan chanbelan an. De kote w ye a. Ok. Kote w ye a. Ou gen dwa al nan jaden maten, apremidi, ou lekòl. E ou ka rive la, chit lakay ou rive jiska PhD. Donk, moun sa a ki gen tout bagay envesti lan zòn sa a, li pa pè. E lòt bagay ki ale paralèlman, GRADE konnen sa w sot di a, ke ledikasyon pou kont li, diplòm lan pou kont li, se pa sa k ap sove. Li prè pou l travay de konsè avèk tout nivo pou mennen, paske l konnen bezwen ekonomik. Il faut qu'il y ait Men dòk la, ou konnen m vrèman ta enterese fè yon pwogram avèk yon moun nan GRADE ki ka reponn a tout kesyon sa yo. Wi, men nou kapab fè sa. Men, ban m di w, e lòske kounye a la, sou chak 50 moun gradye an Ayiti, a yon lisans, bon, m pa menm bezwen rive lan. Konbyen ki kite peyi a? Konbyen k rete sèvi peyi a? Bon, genyen k rete. Genyen k rete paske genyen yo menm. Oubyen èske l gon pwogram tou, oubyen petèt li panse avèk sa, de gon pwogram de plasman? Paske, e menm bagay la n t ap di talè a la, e si se diplòm nan sèlman moun nan genyen, l pa ka travay, l ap kite peyi a. Se lan sans sa n te di, se pa diplòm nan, se pa kenbe papye a lan men an ki devlope peyi a. Se ba moun nan yon anplwa pou l sèvi a sa l aprann nan pou devlope peyi a. Èske l gon, lè moun yo fin gradye lan, sa l fè avè l? Lè moun nan fini, moun nan deja lan yon faz bokou pli konpetitif nan peyi a menm, konpare a lòt moun. Baze sou sou fòmasyon li. An di pa egzanp, pou Non, baze sou fòmasyon li, ki fè ou panse li an avan? Paske pou fòmasyon, moun sa yo di pa egzanp pou fè PhD, yo toujou ale 6 mwa ou plis a Montréal, ke swa a l'Université de Montréal ou l'Université de Laval, pou yo ka prepare. Depi w ap fè PhD a? That's correct. W ap ale kanmenm nan. Yo toujou antre o Kanada, oubyen atravè Inivèsite Montréal, oubyen Inivèsite Laval, pou fè, pou. Sou frè pa w oubyen GRADE ede w oubyen. Yo GRADE ede w. Yo toujou gen mwayen pou ede w. Men ou menm fò w vin ak yon bagay tou. Bon, m pa ka ale pou Wè, li ta enteresan paske. Donk, ki di ke gon modèl. Se, men sa m vle fè resòti lè la, gon modèl. E modèl sa fyab. E an di pa egzanp, mwen kapab di pou Chanbelan, dènyèman. Se serè tris wi pou GRADE ta di m sou chak 100 moun sa yo l fòme, 80 kite peyi a. Bon, finalman, pito w gen w absòbe ke w pa genyen l ditou. Non, mwen dakò wi, men kanmenm, meyè fòmil lan, se ta kreye yon fason pou moun sa yo rete lan peyi a. Se tout. Non, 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 li panse, se ISTEA, youn, men GRADE antre lan modèl de devlòpman ekonomik tou. Li prè pou travay avèk tout moun anndan peyi a selon kote w ye a, lè ou, selon ò depatman ke w ye a, sa k genyen kòm resous, an di pa egzanp, se pa nesesèman grenn, bon, se ban n ap travay, an di ou te fè rankont a Chanbelan sou transfòmasyon kakao an, m pa janm jwenn chokola sa non, an chokola avèk grès kakao e ot ke y ap fè. Men sa ki enpòtan pou mwen lè m pale avèk yo, yo pral gen kounye a yon konpayi, sètadi pou, se pa yon, pou transfòmasyon a Chanbelan, men ankò, sa ki bèl ladan, m konnen, yo di m yo gen 1500 Ant Chanbelan, Mont 1500 anplwaye, travayè agrikòl sou afè kakawo sa. Men sa, Grann pa gen anyen a wè avèk kakawo a. Non, li pa gen anyen a wè li, men tout sa yo pral fè atachman pou n antre l nan yon finès bokou plis. Ke se keswa sa w fè a, paske gen, lè w fin mete tout entènèt sa yo, men li pral fasilite pou kreye lekòl pou timoun pou yo ranje konpyoutè. Paske yo gen l a la men. Li pral pèmèt ou petèt ou ka menm chache djòb deyò pou yo. Paske yo gen, depi yo gen. We've all been there, running late, feeling the pressure, but at what cost? Speeding contributes to nearly one-third of all fatal car crashes. Every 10 miles per hour over the speed limit doubles your risk of a fatal crash. Speeding isn't just risky, it's deadly. It reduces your reaction time and magnifies the impact of every collision. Families are forever changed by one bad decision. One moment of speeding can mean a lifetime of regret. The faster you go, the longer it takes to stop. At high speeds, every second counts and can cost lives. Respecting speed limits saves time, money, and lives. Reckless speeding can cost you tickets, insurance hikes, jail time, or worse. Speeding doesn't just endanger you, it endangers everyone around you. Speed limits aren't a suggestion. They save lives, yours and others. Slow down. Arrive alive. That text can wait. That call isn't worth a life. In the United States, distracted driving leads to over 3,000 deaths and approximately 424,000 injuries each year. Looking at your phone for just 5 seconds at 55 miles per hour is like driving the length of a football field, blindfolded. Is that text worth never making it home? Put the phone down. Focus on the road. Lives depend on it. Drive safe. Arrive alive. Wi, dòk la, e kounye a la, dènye pwen n ap pran pou nou tèmine antrevi a, se ou pale anpil de responsablite sitwayèn. E responsablite sitwayèn nan, pou pale de responsablite sitwayèn, dabò fò n gen de sitwayen. E ou konnen youn nan definisyon ki pi senp de responsablite yon sitwayen genyen lan prèske tout peyi, mizapa de renmen peyi, dakò pou mouri pou peyi, tout bagay sa yo, omwen se peye enpo l. Bon, nou gen yon peyi kote menm, bon, natirèlman, fòk nou dakò lan prèske tout peyi, moun toujou rechiyen ale pou yo peye enpo. Sèt. Men, menm sa a, moun nan pa konnen l gen responsablite sa a pou l fè ann Ayiti. Si jan w ap mande moun peye enpo ann Ayiti, lòske li pa menm ka viv. Nou an echèk. An, men ke n pa pale de enpo a ditou. Men, ekout, si w gade l, kote resous yo te soti? Se te dan lagrikilti. Kafe, kakawo nou, nou te peye l. Nou te peye sou sik lan, nou te peye sou menm moun mango yo resaman, sou diri a. Sa moun yo te konn pwodui, se pa Leta. Leta vrèman pa t konn kreye djòb konsa nan peyi a. Se moun ke djòb la peye taks yo epi ka peye. Men kounye a, yo pa pwodui ankò. E pa gen okenn politik agrikòl ki ale pou ale vè devlopman agrikòl. E moun ki anndan peyi a, yo etoufe sa pou yo fè fòtin yo, paske dyaspora ka peye pou yo, lè w voye lajan an, lajan al Repiblik Dominikèn, Enn, oubyen al Miami, li retounen vin jwenn yo, peyi pa pwodui. E li vin yon modèl de vi. Mwen menm. Donk, ki di, responsablite sitwayèn malen an, mwen menm, m ap gade, si w gade, m ap ba w ki sa ki rete nou. L'Haïtien, L'Haïtien est beaucoup plus régionaliste que patriotique. Ok? Si, kankou ou di Mango Kòn, lè w di, epi ou wè Tigwav. La ankò, li pa ta sipoze yon pwoblèm, non. Li pa ta sipoze yon pwoblèm. But, kite m di w yon bagay. Mwen menm m ap fè eksperyans. Lòske w di inivèsite a Jeremi, wi m pran patisipe ladan pou mizanplas sa a. But sepandan, m gen plis enterè lan Chanbelan kote m soti an. Mwen gen plis kapasite pou m pale avèk moun Chanbelan kote m soti. Jiska prezan se pa grav. Jiska prezan se pa grav. Donk ki di. Se paske l ap fèt de fason izole ki fè l vin yon pwoblèm. Paske, ann antann nou. Si lan chak depatman yo, gon devlopman rejyonal k ap fèt, an final sa k benefisye l, sa k bèl? Se Ayiti, se le peyi. Se pa tèlman grav. Modèl sa a, apati de inivè, apati de GRANN, e di fèt ke yo vin kreye modèl sa nou rele komite konsiltatif depatmantal la, kote tout komin yo ap reprezante e kijan pou mennen l vè le devlopman, edikasyon e devlopman. Se yon lòt modèl de sosyete ke l ye. Donk, m swete ke nou kapab anbrase li. E sa m ap pale w, m bezwen yo stop emoraji a dan la Repiblik de Pòtoprens, an Ayiti, wi. Men, solisyon an, il fo ke peyi sa a ka pwodui ni an edikasyon, ni an devlòpman ekonomik. E li sipoze kòmanse pa selil yo, pa komin yo. E se sa ki pral mennen w vè la desantralizasyon. Si n ap pale desantralizasyon lan bouch, san ke nou pa empower komin yo pou ale Men, men, menm la ankò, dòk la, se sa k fè li enpòtan pou nou kite zye nou ouvri, nou menm, sou sa k ap fèt nan peyi a nan politik. Paske si se pa politik k ap fèt, ou pral jwenn kounye a tout moun, alò m ap pale de, ou konprann, bon politik, e pa politik ti zanmi. Men, si ou pa ouvri zye w pou w konnen ki moun k ap fè politik ak ki moun ki p ap fè politik la, ou pral gen yon pwoblèm alalong. M ap ba w egzanp. Si tout komin yo te deja sur place avèk entènèt yo, nou gen inivèsite bò isi a avèk Métayer, ki te an kote li ta pale pou jesyon lokal, yon modèl toutafè akademik inivèsitè kote ou pral edike lan komin nan, ou vle devni majistra men kisa w espere, kijan gouvènans lan ye e ki rapò w pral genyen avèk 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 depateman e oubyen avèk. Donk, mwen menm, mwen p ap di ke y ap toujou rete lan stad de rèv si w pa gen yon bòn gouvènans. Si n pa fè chwa de bon dirijan politik. Men kote l ap soti, li kab de sans, li pa, li a double sans. Yè se sa fè m di ou patch anlè, men paske sitwayen sa a kounye a k ap sot Chanbelan, Dam Mari an, Zeno, an Jeremi an, se yo menm ki pral nan ti Ok, nèg sa a, Se yo pou prepare tou. Bon, nèg sa a ki fin, Se pou l al pale avèk tout nèg sa a ki fin pran tout konesans sa a, ki lan Chanbelan an, avèk, bon, m pa menm di, bon, an di menm avèk lisans sa a l gen lan men l nan Chanbelan, nan Jeremi sa a. Men, nèg sa a, li gen madanm, oubyen l pral gen madanm. Li gen pitit. Se yon moun eklere l ye. Li kon, fò pitit la al nan bon lekòl. Li konnen l ka malad. Fò l jwenn lopital pou l ale. Li konn lwazi. Fò pitit la al nan pak. Tout sa yo posib. Non, men ekoute, yo posib. Tout bagay posib, wi. Avèk devlopman ekonomik lokal. Non, se pa sa, se pa sa ki pi enpòtan an. Sa k pi enpòtan an, se ki moun ki gen lajan an lan men l k ap fè devlopman an. Sa ekstrèmman enpòtan. Donk la m pral di w yon bagay. Ou wè tout sa w di la yo, mwen m tande anpil moun k ap pale. Kreyasyon de richès, e pa nesesèman se yon boul dò yo lonje ba ou. Kreyasyon de richès, se kisa lan zòn kote w ye a, ke w ka transfòme ki pou kreye richès. Li kapab kreye richès de fason avèk entèlektyèl, ou ka achte djòb deyò vini tout bagay. Men, si m ka transfòme, m plante plis kakawo, m transfòme kakawo m lan pou m fè chokola, m kreye plis anplwa, gen tout moun ki ap gen, moun m konnen emanan de la peyizànri ayisyèn, gen moun ki pa gen tè, men lè k pral konnen l ale lan jaden moun sa al grennen Donk la, la ankò, la ankò, s on zam a double tranchant, si w pa gen yon Leta ki rantre lan fè devlopman. Ekoute, men tande, men nèg sa ki vin de fason spontane, pa Non, e pa sa m di non. Se vle vle m ap pwone ke nou ka fè lè de. Paske, men sa k rive dòk la. Moun sa k pa t ap travay la, pitit li gen dwa pa t al lekòl menm. Moun sa k gen yon ti dyòb, pitit li al nan yon ti lekòl ke nou konnen yo. Men apati di moman, nèg la se yon pwofesyonèl li ye kounye a la a. Li konn valè l. Li konnen ki kòb li vo, ki kòb li ka fè. Sa pa anpeche pa entèg, non. Non, m pa pale de entegrite la menm. M ap pale de moun nan bezwen viv. Pou l ret viv Chanbelan, fò l gen yon garanti, gen yon bon lekòl Chanbelan pou pitit li ale. Fò l gen yon garanti, gen yon bon lopital pou pitit li. Se mizanplas sa n ap fè la wi. Ah bon, fò nou pran prekosyon pou pa di nou ranplase Leta wi. Men non! Paske se yon bagay pa piti non n ap pale la. Non, non, dòk la, ou konn sa m ap pale a, dòk la. Leta emane, dòk la, ou pa ka kreye Leta. Lendividi ki au timon des affaires de Leta, li fòme pa la sosyete. Si sosyete n nan pa gen, li pa gen anyen. Dòk la, pandan Leta e ou a, ou konnen Menm yon kay ou pa ka bati san vrè leta pa siyen yon papye ba ou. Non, non, sa se yon lòt bagay. Non, men non, se sa m ap pale w la, fòk nou, fò nou fè lè de. Fò pandan n ap fè tout bagay sa yo, paske nou ka rive yon kote, nou ka rive yon kote nou wè ke se pou la Repiblik de Pòtoprens lan n ap fòme moun yo wi. Non, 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 pa ditou. Ann gade. Si w gade, m ap gade nan sa k ap pase Okap. Okap? Yeah. Kote y ap kraze moun ki met sou twotwa jan yo bati kay yo. Men se te yon defisyans de leta, kay la pa t sipoze bati dabò. Kounye a l fin bati, kounye a y ap kraze l, kounye a tout moun ap rele anmwe. Paske jan moun yo bati. E an di w pa egzanp, mwen konnen yo ta di w pa koupe pye bwa. Epi m gen yon agwonòm ki di ebyen fò w anplwaye yon ajan agrikòl ki pou fè siveyans pou pa koupe pye bwa. Ebyen, poutèt mank dentegrite, lè w anplwaye ajan agrikòl la gen plis pye bwa k koupe. Paske ou vini ou ba l yon ti tchotcho, epi ou gen dwa koupe nenpòt pye bwa ke w vle. Donk, edikasyon n ap pale a, li antre se pa sèlman fòmasyon akademik. Li gen tout modèl de sosyete, lentegrite e ou anplwaye moun, la meritokrasi, ou pa anplwaye moun paske m zanmi w, paske w gen konpetans, se sa k fè, donk, ya, se tout yon chanjman n ap pale la. E se sa k fè m konnen w ka patch li la a, men il fo ke fon edikasyon ki fèt, A lon tèm, m pa espere ke m ap wè l. Se pa sa ki enpòtan. Se pa sa ki enpòtan ditou. Se mizanplas sa a ki pou mennen w vè chanjman ke nou bezwen. Bon, alò mwen menm, pou nou tèmine, mwen kwè ke li t ap mache pi byen si de konsè avèk tout travay sa yo k ap fèt la la a, m pa pale de grann, m pa pale de Ayisyen ki lan deyò peyi a, youn nan pwoblèm nou genyen, konparativman avèk anpil lòt peyi ki te lontan, lontan nan tan pi mal pase nou. E yè la an 1994, Rwanda te sa l te ye a. E 800 mil moun ki mouri Rwanda. Ou konprann, w ap pran la an Azi, w ap pran yon pakèt peyi nou kapab pran kòm egzanp an Afrik. Men sepandan, e sa k fè mwen di, pa gen pwoblèm non dyaspora a ap fè devlopman rejyonal. Men ki tip de devlopman k ap fèt la? Paske nou di nou voye konbyen milya dola an Ayiti? Men èske nou òganize nou pou lajan sa a rantre lan devlopman peyi a? Sa vle di, konbyen izin de transfòmasyon de fwi ke nou fè lan kote nou sòti a? Konbyen sitèn dlo potab ke nou bay moun yo ap bwè dlo, k ap fè yo gen mwens malarya, mwens sesi, mwens sela? Se sa yo nou pa fè. Nou plis ap fè de bagay, la fami X bati yon gwo kay Chanbelan, Kounye a la fanmi W bezwen al bati yon kay ki pi gwo pase l. Se yon konkou de ki fanmi ki fè pi bagay. Tu vois, voilà. Donk, mwen menm, se sa yo m ap pwone. On peut faire les deux. Pandan w ap bati gwo kay sou non manman w lan, se bèl bagay, pa gen mal nan sa. Men kounye a la, si nou 10 met ansanm, N ap bati yon dispansè lan Chanbelan ke Chanbelan pa t genyen k ap rete. Kounye a, lè nèg la pral fè vakans Chanbelan, li gen mwens sousi paske l konnen si l fè yon, si l endispoze, gen yon kote omwen l te ka gen yon chans pou l ale. Sesi, nèg la tou li menm ki fin pran tout konesans sa a, fòk nou mete l yon fason, gen yon devlopman k fèt, Yon nèg ki fin diplome ekòl nòmal, yon moun ki etidye bagay lekòl timoun, li se moun Chanbelan, li ka rantre Chanbelan, kounye a li vin fè yon lekòl modèn, paske gen pouvwa dacha, gen kòb, gen manifakti, gen transfòmasyon k ap fèt. Nèg sa a pa bezwen pran pitit li pou l al mennen l jis Jeremi al lekòl, paske gen yon lekòl de klas nan Chanbelan. Mwen men, on peut faire les deux. E se youn nan bagay anpil peyi ki te lan eta nou fè yo menm, dyaspora pa yo a yo fè, ke nou menm nou pa fè. Donk mwen, mwen di kòm vous êtes des penseurs, son, m kapab di son think tank, se de moun k ap reflechi, men paralèlman avèk sa, fò nou ouvri zye nou pou nou konnen tou moun k ap vin prezidan, moun k ap senatè a, moun k ap majistra a. Se pou l konnen ke li menm li gen yon wòl pou l jwe de konsè avèk nou, pou sa k ta pran nou 10 an pou l fèt, Leta akonpaye nou, li fèt lan 5 an. Ben, a sèl sa ke m ka ajoute, m dakò avèk ou, men moun ki ap majistra, se piske si n ap pale de yon fason eleksyon demokratik, li depann de moun sa k pral vote a, èske li, moun sa a, li edike enough, li konprann li pou li vote, pou l ale. Non pa paske m byen avèk misye, men m best person ki kapab sèvi a. Ou konn ki avantaj ou ka genyen? E m ap pran egzanp lan sou ou. Ou konnen e gen de angajman ou pran lan yon zòn, ou menm pou kont ou, ou ka enfliyanse vòt yon seri de moun lan zòn nan. Wi, mwen m ta renmen mieux ke moun sa a edike enough, olye se enfliyanse m ap enfliyanse l, li konnen poukisa m chwazi moun sa a. On peut faire les deux. Encore une fois, on peut faire les deux. Paske men sa k rive. Se le court terme nan ki pral ba ou le moyen terme, apre pral ba ou le long terme. Paske men sa pou w konprann dòk la. Si kounye a la, eleksyon 2026 la, se yon vagabon ki pran pouvwa a. Men l eli pou 5 an. Se swa nou lan voye l ale tout lajounen e l pral pran pretèks nou pa ba l tan pou l travay. Bon, ann di nou kite l travay. Men on donne ce qu'on a. Li pa t gen anyen pou l bay. Se yon 5 an nou prèske pèdi. Kounye a la nou di bon, an nou tann 2011. Bon, menm lè 2011 lan nou ta jwenn yon bon moun, men nou pèdi 5 an. Sa vle di ke pandan n ap fè tout travay de devlopman sa yo, n ap reflechi, n ap fè tout bagay sa yo, mwen menm, mwen panse li ekstrèmeman enpòtan tou pou n gen yon zye louvri sou eleksyon ki pral fèt an 2026 la. Paske si 2026 la ba nou yon moun ki miyò, ou pral jwenn travay ou a pi, travay ou a pral pi fasil. Every day, school buses safely transport our children, but only if drivers follow the law. Flashing lights and a stop sign on a bus mean you must stop. Passing a school bus in this situation isn't just illegal, it's dangerous. Children's lives are at risk when drivers ignore this signal. Protect them by stopping, no exceptions. Failure to stop has serious consequences. Do your part for safety and your community. Flashing red lights on a school bus mean you must stop immediately. It's the law. It's about safety. It's about lives. That text can wait. That call isn't worth a life. In the United States, distracted driving leads to over 3,000 deaths and approximately 424,000 injuries each year. Looking at your phone for just 5 seconds at 55 miles per hour is like driving the length of a football field, blindfolded. Is that text worth never making it home? Put the phone down. Focus on the road. Lives depend on it. Drive safe. Arrive alive. Black men, we stand tall, we lead, we protect, we show up for our families, our communities, our people. But when it comes to our own health, too many of us stay quiet. And that silence, it's costing lives. Here's the truth: African American men are twice as likely to die from prostate cancer. Twice. But listen, when caught early, it's 98% treatable. That means getting checked isn't just about you, it's about being there for the ones who need you most. Fellas, If you're 45 or older or have a family history, it's time. The exam is fast, simple, and it could save your life. Strength isn't just in what we do, it's in the choices we make. Don't wait. Take control of your health today.